Kounya la, pou m marye a yon nèg, m poko menm gen timoun ansanm avè l menm, chak jou se leve pou ap lave yon pakèt. Hey! Bon Jakòb la ou pa pral dèyè dlo sa pot ban mwen pou m lave bagay ou yo? Ou rete kouve kò w anndan, ou pa poko pral dèyè dlo pot ban mwen? Mwen m kòmanse pa kapab ak bagay sa ankò wi. M kòmanse pa kapab. E fòt mwen w ap di sa, e fòt mwen? Li pa t ap janm ka fòt ou vre non. Paske e mwen menm k ap fè manje ba ou, epi chak swa, chak swa. Ou wè tout sa w ap di yo la e bobin. Si w te renmen m, ou t ap asepte m konsa. M mèt ap twalèt vre, ou t ap asepte m konsa. Se sa l te ye, e se yon ti bebe w te gen, ou pa t ap lave l konsa. E fòt mwen? Al fè l. Epi avè m fè foto kale kò. Fin atis nèt la, mesye, dat dat nou ta la, tout moun se atis la, atis la, men. Chè. E granmoun ou ye wi. E m pa konn e granmoun mwen ye. Chak jou wi. E pa fòt mwen, si m konn lè m ap twalèt nan nwit yo, m t ap fè yon jan m aranje sa, bon si m pa konnen kisa m pral fè. E pou sa m te marye? Machè, si w te 8 renmen m jou ou m t ap fè tout asepte m 8 konsa, jou a chak jou m ap nan bagay sa, chak jou m ladan l mwen m pa kapab ankò non mwen menm m pa kapab ankò. M pral nan dlo a, m pral nan dlo a. Menm m gentan konnen chak maten kounya, e men menm tou m pase mizè. Chak maten mwen pral nan dlo wi pou lave rad twalèt. Lòt semèn nan w ap kòmanse lave yo. Mwen m pa kapab. Ou konnen m konn lave? E granmoun w ap aprann. Ou ka tounen kay manman w tou pou al aprann lave paske mwen m pa kapab. Enben, kisa m pral fè la mwen? M pa kapab. Sa w pa priye Bondye pito pou. E levanjil nou ye, poukisa w pa priye Bondye pou Bondye fè yon entèvansyon pou nou, pou mwen pa janm twalèt ankò? Bon poukisa lè n te renmen w pa t janm di m sa? Oh, mwen m fout regrèt maryaj sa mwen menm. Poukisa w pral regrèt la? Bondye ba w yon nèg, Bondye ba w yon nèg kounya w pral regrèt. Enben, sa sa ye la? Mwen pa renmen m vre, si w te renmen m ou t ap lave w a tout kè w. Bondye pa t ap janm fè m yon aksyon konsa. Nan tou lè ka m al nan dlo a. Si w ta vle. E vre wi men. Ou gon fanm men, fanm nan pa ka asepte w jan w ye a. Ki mòd de vi sa? Jakòb ou la toujou, mwen m pa ka pran sant bagay sa yo ankò non. Big Gad atis la. Oh, nou wè sou YouTube la wi men. Ou konnen m ap frape la. Abòne, abòne. Se ti kenbe sa la. Non, non, pa fè sa, m pa ka. Kenbe la wi. W ap fè wi. Lò, bon bagay se. Ret tann ou fit Armstrong, tande mesye. Oh, oh, Jacob, oh. Sa k gen la menm? Oh, sa k gen la papa? Poze men. E dèyè baryè w rete kounya menm? Non, e sòti m ta pral sòti la, men m wè w. Yo men, m pa konn si se yon mò ti bebe yo voye sou mwen. Oh, sa w gen? Kaka m ap kaka sèlman. Oh, e fò n ta pale menn. Yo men, kòmsi menn gen la daypè m ta dòmi nan nwit wi menn. Manman m. Sa vle di depi lè w fin marye a fanm nan e kaka w ap kaka? Ah, bagay sa tèlman enkyete m papa, m santi e tèt mwen m ta tiye menn. Ah monchè menn. Mete m sou tè a menn. Ban m di w menn, yon bèl ide. W ap fè l? Achte w daypè menn. Achte daypè menn. Ah, ou pa renmen daypè? Met daypè m. Bagay sa yo sentre m twòp menn. M pa ka fò m alèz lè m ap dòmi. Men fon jan menn, fon jan pou fanm nan dakò menn. Ou konn sa k pi lèd la? Manman m. Si se lè m te marye, l t ap gon souf avè m. Kounya la, m fin marye, manman m kontan, m kite kay la, la vle di m p ap lave rad twalèt. Kounya se fi an k ap ban m pwoblèm kounya. Kèt bon bagay fò w fè, kounya e nan dlo pral la? Sa vle di chak jou al nan dlo ou menm? Ah men dlo, dlo fò m bay. Ah monchè. E ti ne pa m tounen, e dlo m ap bay wi menn. Dlo lave rad twalèt. Mye vle papa menm mwen menm m pa t ap asepte. Degaje w pa kaka ankò menn. Oh oh. Pa dòmi nan nwit. Oh oh. Oh, ebyen sa m pral fè? Pa dòmi nan nwit. Ebyen, bagay la fè e dòmi l ap veye m dòmi. Menm lajounen m konn manke fè ti aksidan. Ebyen, al, bon, ok, bon m bon ide. Lajounen. Ey, y ap tann dlo a nan men. Ebyen m dakò lajounen twalèt, dòmi sou twalèt la. Ki W a tou kaka. W ap trip sou mwen, mèsi frè. Gade yon nèg kaka mesye. Ey, Jacob, m ap pase wè w tande papa. Yeah. Depi la twò lontan m genlè pral ale wi menn. Oh pa gen moun la. Atis la, gen la. Mwen ba yo. Ou konnen n ap frape, n ap frape. Ret branche yon fit a Izolan wi menn. Wi. Ah ok boss. Yo, sa w gen la menn? Sa k pase? Poukisa m rele w la zanmi m? Wi, sa k pase menm? Maryaj mwen an pase nan tenten wi menn. Kòman maryaj ou a pase nan tenten? Fanm nan kite m, fanm nan kite m. Ki bagay misye ap di la? Aprè 8 mwa maryaj, men. Talè, talè, ban m wè w. Lè w t ap marye a, ki mizik yo te pase nan maryaj la? Mwen ta poze, men Celine Dion, men mizik Titanic la, men. Celine Dion mizik Titanic. Depi lè w te pase mizik sa, ou pa t gentan konnen maryaj ou a t ap koule? Kòman sa, men? Oh, ou pa gad Titanic lan, menn? Ou pa wè bato a te koule, ou pa t gentan tou wè maryaj ou a t ap koule, menn? Ah, mèd monchè. Solèy cho konsa, menn. Salopri fanm. Sa gon bon mari sa ye la. Oh! Ah, gad atis la. Kenbe sa, kenbe sa. Gad yon fèy sou. Bon videyo konsa tande. Sa bon moun fou men, gad eta misye men. Ah, sa fè. An ou tap vini? Ou pa janm tounen. Ou al nan afè w. Sa w pale konsa mesye fanm tèlman renmen pale. Bon m di w cheri, lè w fache a kè m ap fè manje cheri. Ou pa konn depi w fache kè m sere. Kiyès ki ta pral fè manje ba ou la ankò? Pou fè menm bagay la? Jodi a e dènye jou li ye wi, dènye jou pou m nan sa m ye a la, dènye jou. Bon m di w cheri, bon m di w, bon pa fache avè m non. Si w fache avè m, a kiyès ou pral di? Ki moun ou te panse ki t ap kontan pou bagay konsa? E granmoun ou ye pou m ap chita tout tan pou m ap respire bagay sa pou ou? E granmoun ou ye wi. Ban m di w yon bagay. Oh oh. Ok, aswè a m p ap kaka. Kiyès ki t ap koze w? Aswè a m p ap kaka, m p ap janm kaka ankò. Pito chèche yon bagay ou met nan dèyè w vre wi, l t ap enpòtan. M pa bagay m ap met nan dèyè m. Antouka, mwen menm m p ap fè manje jodi a mwen. Bon aswè a m ap tèlman lib m ap ba w sèvis, m p ap kaka. Mwen menm ki pral pran sèvis nan men w lan. Antouka m di w jodi a e dènye jou. Bon lè fini tou, m poko menm konn si m p ap pote papye divòs ba ou. Paske mwen menm sa m pa ka sipòte. Mwen di w sa tande, si w kwè w a vle, si w vle kwè w a kwè, m di w m p ap kaka aswè a, w ap sezi wè sa. Antre. Degaje w lave yo. Aswè a m p ap kaka. Yo m pale w baz. Kòmsi m ap swiv ou depi anba mwa pase la w pa gade. Yo m pale w. Ou wè kiyès ki la? Hein? Se te mon chou la pa kiyès ki la? Atis m ye menn. Atis men. Lòt moun ap pase ap gade m. Sa m ap di la? Ou pa gen telefòn? Ou pa wè m sou YouTube? M pale w. Lòt moun ap pase la ap gade m fè foto avè m ou menm w ap pase tèt dwat. Ou pa respekte atis menn. Oh. Hein? M pa konn wè non papa. Ou pa konnen? Lage m papa. Atis men touye m. Lage m tande. Yo, moute sou YouTube la epi abòne ak chanèl mwen tande men epi respekte moun nan vil la tande papa. Fò ba m respè. Yo fout mwen deyò nan kay sa jodi a. Tout sa w fè pou m pa kaka, m kaka kanmenm. M pa dòmi, nou dòmi an fout vòlè m menm m kaka kanmenm. Cheri, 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 cheri. Sa w gen la cheri? Cheri, pou jan nou fran nan levanjil la cheri, ou fè rèv sa? Ki rèv ou fè la? M wè Jezi vini nou pa sove non. Oh! Kisa? Hey, nou kaka. Nou kaka, mwen menm m te deja kaka wi. Pa gen istwa.